Sèl bagay! Humm! Ti Mafi! Ti Mafi! Lè a rive, lè a rive a tan mezanmi. Li fè lè pou m dejene. M te di w, m te di w apre somèy sa. M te di w apre somèy sa, li fè lè a, lè a rive pou m dejene atò. Sa k dejene an dezespè? Ah, ou konnen Ti Mafi li kawo, nan wè kòmanse batay la. An pasan, m wè kote tèlman fè yon bèl maryaj, anpil moun te resevwa, m te kontan wi. Desepsyon an rive sou tout moun, se sèl bagay. Yo di se sèl mwen ki fè maryaj la sa nan kanton an wi. Pa manti non. Lè a rive kounya, kounya se lè a rive, tout tan nou te fè nou t ap travay la, lè a rive pou nou rekòlte, m ap rekòlte aswè a. Wi, pou nou fè, nou gentan gen timoun nan kay la wi. Jan bagay ye la, gade, wè, gade pou m wè kòman w ye, wè. Aswè a, wè konnen sa m pote, aswè a, aswè a, wè konnen sa w pote. Wi, wi. Wi, ben, kounya la ti Mafi, ban m gade, ban m gade pou m wè kòman. Wouyy! Wouyy de, wouyy de, li fè m mal de. Wouyy de, pale fò de. Wouyy, ti Mafi, m santi byen m ap kite kabann nan. Wouyy! Kote bagay la tèlman papa m te di pinga m ale nan bagay konsa. Wouyy, gad on sik! Wouyy, wouyy, m ap rive! E pa vre l Ay! Wouyy! Genlè m bèse, dezespwa genlè m bèse. Anmwey! Genlè anmwey m ap mouri! Wouyy, m fèb anpil! Wouyy! Men sa m t ap di w la, m te di w wi, m bèse. Woy, gade m blese madanm mwen Jezi woy. Gade kouman w bay san. Woy, anmwey, kounya w ka di se kou m ba w wi. Dye, Dye pa nou. Non dezespwa. Granmaten an. Kilè genlè w kouche ti gason? Yèswa m prèske pa dòmi. Ti Mafi pa kite m gen anyen sou mwen la, m fèb maten m pa ka chanje bèf epi m fè si ti gason leve la li nan bèf yo gade se kouche li kouche toujou. Atò dezespwa, yèswa m dòmi byen ta. N al chanje bèf yo nan mòn nan. Kounya Wè chanje bèf e kisa kisa ou la pou fè? E pa bèf yo pou chanje gade si netwaye lakou a pou mwen Apre sa ankò, ou pap fè ti manje pou mwen ankò. Ou peye m, ou peye m, ou pa menm peye m menm. E tout manje w ap manje a. Ou lè w manje pase ti bourik. Bourik an mwen manje pase wi. Gade leve chanje bèf yo pou mwen goto a. E chanje kòd la nan tèt e pou mwen tande. An toujou fè maryaj ou pa menm envite m. Kounya w ap voye m chanje bèf pou ou. M pap rive nan towo a non. M fè maryaj m pa envite w. M pap rive nan towo a. Kòmsi an w la ankò m ap ba w manje, m ap ba w rad. Kòmsi ti maryaj la m fè a, pou m te envite w ladan l, desepsyon pa t ase. Gentan desepsyon pa t ase, m pa rive nan towo bèf la. Ban m di w yon bagay Jesibon, jan w frekan. Wè mwen la yèswa, m te ti gason yèswa, yèswa ti Mafi peye di m. Ou p ap tann, ou p ap tann rive nan laj m nan 30 an pou gen pou marye menm jan ansanm avè m. An, pou m te tann laj ou. Ou frekan twòp. Gade, fout leve al chanje bèf la, bèf yo pou mwen. Gade, wè se yon sèvis m ap rann ou, pa rele fout anyen tande. Sèvis wap rann mwen. Enben, se sèvis map rann ou pa manje la. Se la, se, se, sou, enben al jwenn granmoun ou. Pa rele fout nan, man, yon sèvis map rann ou. Al chache bèf yo pou mwen. Pran, pran, pran manchèt la, a, ale. Pran pawòl la, salopri. Mwen santi m gon ti lafyèv. Yèswa m pèse m pa ti gason ankò. Sa fè m mal. Wouyy. M santi m gen ti lafyèv, kè m ap bat Jezi. Wouyy. Nan vre di bagay la bon tou wi. Yèswa, yèswa m kite kabann nan dèyè nèt. Men mwen m ap chofe ti solèy la m gon ti lafyèv. Adje, men ti afè m se nan men m kenbe sa deplimen wouy mezanmi m ap mouri wi.